Kali G, yeah. Fanatik yo, kòman nou ye? Nou deja wè ki atis sa deja. Nou konnen m gen moto. De lontan nou konnen m gen moto. Non sèlman m gen moto e m fò nan moto. Avan m pale ak manzè, bon fò m gen moto. E nou konnen m gen moto. Si nou pa kwè m gen moto, si nou pa kwè m gen moto, ban m moutre nou yon ti jwèt. Shit, man. Mezanmi, m pa renmen ak vye moto sa yo. Dèyè se lè m ap fè yon bagay menn pou m moutre fanatik an m yo menn. E lè sa y ap fè rizib wi menn. Fanatik yo, moto a gen pwoblèm gaz. Tann mwen la m ay fè gaz. Oh, no, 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 no. Ou pap fin enjoy video a la epi pou ale sanw pa abòne ak channel la non. Fè sa kounya map tann ou. Peze bouton wouj adwat ekran an ki make subscribe oubyen s'abonner pezel li menm. Ok ou mèt pezel li menm. Ok aktive ti klòch la tou. Ok mèsi paske ou fè sa. Fanatik mwen yo nou deja wè sa kap fèt la, tounaj chofè moto a li ye menn. Ou konprann sa n di w la, atis Daly nan kay la. Sa fè nou wè nèg kòl la nimewo 509, misye ap travay e sa fè nou pa wè. Pa ezite nou nap vini an gwo bout bèt. Daly pale ak fanatik yo menn. Fanatik. Lè nou fin gade video, pa bliye like, abòne epi pataje. Ya, nou tande sa Daly di nou. Sa vle di ap gen anpil bèl bagay. Fè sa nou di a. De m pa gen 1 K abòne, nou pap jwenn video ankò non. Paske lekòl pral ouvri, ou konprann sa m di w la, bat pou m gentan rive a 1 K. Epi, menm si lekòl ouvri, m ap fè efò pou m travay pou nou. Bat pou m gentan rive a 1 K, ou konn depi nou wè bèl imaj sa, e a lòt ke te JPD Création li ye. Si m pa gen 1000 abòne, nou pap jwenn video.